abogados, derechos humanos en Chile. Tenemos unos compatriotas haitianos que llevan 10 días detenidos en el aeropuerto de Santiago. Muchas gracias. Kòman nou ye? Bonswa, e eskize m si ou ka tande machin paske mwen nan lye travay. Mwen te kwè sa p ap deranje nou twòp, men n ap fè ti videyo sa trè kout pou nou pale avèk kèlke konpatriyòt ayisyen e kèlkeswa peyi kote ou ye a, mwen te kwè videyo sa l ap sèvi w ditilite. Ok, nou fè videyo sa se pou nou kapab fè swit avèk yon videyo ke yon konpatriyòt li la menm li mete sou YouTube la, alò sou Facebook lan, sou paj li, kote ke li ap mande sekou oubyen ankò l ap mande èd pou yon seri Ayisyen ki te ale Ayiti. Men Ayisyen sa yo, yo genyen rezidans Chili, sa vle di rezidans pou 5 an. Yo gen rezidans lan, mentenan otorite Chili yo pa kite yo, pa vle kite yo rantre. Ok, yo desann avyon an, otorite chilyèn yo pa voye yo tounen, ni tampoco oubyen ankò ni tou yo pa kite yo rantre pou y al lakay yo oubyen pou y al reprann travay yo. Men, daprè sa zanmi an fè konnen, konpatriyòt la, kòlèg la fè konnen, e n ap kite videyo konpatriyòt la pou w tande, men daprè sa l fè konnen, li montre kanè oubyen ankò kat idantite moun yo ki gen nan Chili an, e di ke moun yo genyen definitif, yo genyen viza oubyen ankò rezidans, men yo te ale Ayiti avan maladi an, mentenan maladi an te pran yo deyò, yo pa t kapab vwayaje, yo pèdi vòl ke yo te dwe genyen, men lè yo vin rantre, otorite chilyèn yo pa kite yo rantre. Mentenan, mwen vle di yon bagay trè senp e m ta swete ke nou tande videyo sa jiska lafen pou n ka jwenn eksplikasyon ke m pral bay la sou kesyon, ebyen, otorite Chili yo lòske yo ba ou definitif la oubyen lòske yo ba ou rezidans la, sa yo rele rezidans la. An nou di ke le Brezil li bay rezidans li an, li di yon moun pa ka pase plis ke 2 zan deyò. Otomatikman ou pral kouri nan 23 mwa, ou sipoze, ebyen, chèche wout kote Brezil ye, sinon w ap pèdi rezidans la. Ok, se menm piske m pa t vle pèdi rezidans pa m nan, pandan m Chili la, m fè 2 vwayaj Brezil, di a fason. Mentenan, kisa Chili di? An nou al li ansanm avè m sa Chili di de rezidans li an. Paske gen moun k ap tann rezidans, yo ba yo rezidans lan, swa yo pa konn li espanyòl, oubyen ankò, afè li an, se yon kilti ayisyen, majorite ayisyen pa genyen kesyon li. Lòske yo ba ou yon papye, kesyon li an, Ayisyen pa genyen kesyon pou, pa gen tradisyon sa pou yo li sa yo ba yo. Se sèlman labank Chili, lè w al fè yon kat de kredi, tankou dènyèman m ta fè yon kat de kredi, yo enprime yon afè plis ke 20 papye. Bon, 20 papye sa, nòmalman, m p ap gen tan pou m li, sèlman yo di w mete anprent ou epi siyen. Sa yon moun gen dwa pase, gen kèk bagay ki ka pase sou inapèsi, ou pa gentan wè l. Men si ke yo ba w yon fèy papye, ou menm si se yon kontra travay, ou sipoze, ebyen, pran san w pou w li l, apre sa, ou filma l oubyen ankò ou siyen l. Ann ale. Papye sa a, kote n ap gade la, li di Certificado de Permanencia Definitiva. Ok, ou la, ou la, l ta dwe gen nimewo, yo pa met nimewo a piske se yon modèl. Li di ke se certifica que por resolución exenta número, yo ta dwe mete nimewo an, de fecha, yo ta dwe mete fecha, ok, se otorgó permanencia definitiva a, sa vle di se non moun nan, a entèl, non moun nan, de país de nacionalidad, tèl peyi, RUN, oubyen ankò nimewo rout moun nan, rout moun nan, nimewo idantite l, li ta dwe mete l. Sa vle di ke ou ta dwe genyen nimewo rezidans lan, ou ta dwe genyen dat lan, ou ta dwe genyen non moun nan, ou ta dwe genyen peyi moun nan, ou ta dwe genyen nimewo idantite moun nan anlè tèt la. Ok. Mentenan, w ap wè non, nasyonalite, RUN oubyen rout, nimewo idantite, nimewo sètifika, rezolisyon an, epi dat rezolisyon an. Mentenan, men sa ki pi enpòtan lòske yo ba ou rezidans definitif la nan Chili, men sa w dwe konnen. Li di, Disposiciones importantes. Ok, sa se gran tit sa. Dispozisyon enpòtan. Li di, durante la vigencia de la permanencia definitiva, los extranjeros podrán desarrollar cualquier actividad lícita, sin otras limitaciones que las establecidas en las disposiciones legales y reglamentarias. Artículo número 80 del Reglamento de Extranjería. Bon, gen moun ki konprann sa m di la, men genyen tou ki gen dwa pa konprann. M ap eseye tradui. Li di, pandan ke definitif la, oubyen ankò viza definitif yo ba ou a, li ankò vigente, oubyen ankò li ankò ajou, li pa ekspire, li di etranje an, l ap kapab devlope l nan kèlkeswa aktivite lisit oubyen kèlkeswa aktivite legal, san lòt limitasyon ke dispozisyon legal yo e reglemantasyon an etabli. Ki kote w jwenn atik sa? Nan kòd oubyen ankò nan regleman ekstranjeri an, se nan atik 80 an. Men sa ki pi enpòtan ke etranje a oubyen ayisyen an, li dwe konnen. Etranje a dwe konnen ke la permanencia definitiva caduca tácitamente, ok, tácitamente, cuando su titular permanece más de un año fuera de Chile. Viza definitif ou genyen an, li caduc, li ekspire, li pa valab ankò, yo koupe l, ok, yo pran l. Otomatikman ke moun ki genyen l lan, li rete plis ke 1 an deyò, andeyò de Chili. Pa bliye m te di w talè a, Brezil bay 24 mwa, men Chili li menm li ba w 12 mwa. Donk li di, en caso que por motivos justificados no le sea posible regresar al país en ese plazo y dentro de los 60 días anterior a que este se cumpla. Li di ke si se pa pou yon motif ki jistifye, yo p ap kite w rantre nan peyi a, ok, nan espas tan sa ke yo ba ou an, sinon nan yon espas de 60 jou anteryè avèk dat sa ke yo te ba ou an, oubyen ankò kantite de mwa sa yo te ba ou an, lòske kantite mwa sa yo ba ou a fin akonpli, aprè 60 jou, oubyen yo ba w 2 mwa bonis, aprè 60 jou, ou p ap kapab, ebyen, rantre nan peyi a. Ann ale. Pwen enpòtan. Puede solicitar un prórroga de su vigencia por un año más. Esta prórroga debe solicitarse en el Consulado de Chile. Sa sa vle di? Li di konsa ke ou kapab mande yon pwolongasyon de pou yon ane. Ou ka mande yon pwolongasyon pou yon ane. Men, pwolongasyon sa a, ou dwe fè l nan konsila Chili ki nan peyi kote w ye a. Pa egzanp, mwen menm, ou konnen mwen renmen Brezil anpil, si ke m ta fè yon kout pye rive Brezil, epi bagay la mare pou mwen, m pa ka vin Chili, mwen genyen, m gentan pral gen 9 mwa oubyen 10 mwa Brezil, kisa m dwe fè? Depi sou 10 mwa oubyen 9 mwa, m gentan konnen ke m p ap ka vini, M ale nan konsila Chili ki Brezil lan, mwen di, mwen te vin Chili, enben, mwen bare, mwen te vin Brezil, padon, mwen bare, mwen pa kapab rantre Chili, mwen vin mande yon pwolongasyon de sejou. Pwen ba. Otomatikman, lalwa ban mwen prerogativ sa a pou m kapab mande, ebyen, pwolongasyon sa a. Ok. Twazyèm pwen, li di, se podrá conceder hasta cuatro prórrogas sucesivas de la permanencia definitiva, siempre que la solicitud correspondiente se haga antes del vencimiento de la última prórroga. Ou konn sa sa vle di? Li di ke mwen ka mande pwolongasyon an 4 fwa siksesivman. M ka mande pou yo pwolonje pou mwen sejou a 4 fwa. Sa vle di ke avèk rezidans Chili an, mwen ka fè 4 an deyò. Ok, m ka fè 4 an deyò. Men, kisa yo di m? Yo di ke, ok, yo di m, siempre que la solicitud correspondiente se haga antes del vencimiento de la última prórroga. Sa vle di ke mwen dwe fè l avan ke solicitud ke m te fè a, avan l ekspire, mwen dwe al mande yon lòt. Ok, se kòmsi m ta di ke solicitud mwen an, l ap vense oubyen ankò l ap ekspire, ok, l ap ekspire le 12 fevriye, ebyen depi le 10 oubyen depi le 9 oubyen depi le 5, m ale, mwen di, mwen vin mande, a, m te panse ke m t ap ka ale, m t ap ka vwayaje, m p ap ka vwayaje, m vin mande yon lòt pwolongasyon. Ane pwochèn vini ankò, ebyen, le 10, ebyen, m vin mande yon pwolongasyon ankò. Ane pwochèn vini ankò, mwen vin mande yon lòt pwolongasyon. Mentnan, pwoblèm, e nou jwenn sa nan atik 84 la, ok, nan regleman ekstèn ki li a. Nan atik 84 la, nou jwenn sa. Sa vle di ke nou sipoze li bagay sa yo avan nou revandike pou n di ke se rasis, avan nou revandike pou n di ke se mechanste y ap fè avèk Ayisyen, mentnan nou dwe verifye èske nou te konpli oubyen ankò nou te fè tout egzijans sa yo lalwa chilyèn te mande nou. Paske gen yon moun ki di, si w ap atake, fòk ou siveye defans ou. Mentnan, kisa ki defans ou pandan w te al Ayiti an, ou nèt ale nan konsila Brezil e Chili ki Ayiti an, ou di, a, gen maladi, m te panse m t ap ka vwayaje, m p ap ka vwayaje, m pèdi vòl mwen an, mwen vin mande yon pwolongasyon. Ok, otomatikman, y ap siyen yon pwolongasyon ba ou, nenpòt lè w ap ka rantre nan peyi a. Ok, mentnan, sa pa ba w okenn dwa, lòske ou genyen yon rezidans Chili, menm si rezidans lan t ap fini an 2045, si ou pase 11 mwa deyò peyi an, ou gen dwa rantre, ap rantre Chili la, Chili di w ou p ap rantre. Ok, sa se premyè faz. Dezyèm faz lan, li twò bonè pou nou ap mande sekou pou Ayisyen sa yo. Mentnan, nou ka mande sekou, se pa rapò avèk tretman ke, si nou wè tretman ke yo bay Ayisyen yo, tretman pa bon, nou ka leve vwa nou. Mentnan, Chili mete lwa Chili an di konsa, oubyen kò, e Chili fè pase yon sikilè, li di konsa ke kèlkeswa etranje ki rantre nan peyi an, menm si se timoun, menm si se granmoun, yo dwe fè 14 jou kwalentena oubyen 14 jou konfinman avan yo sikile nan peyi a, kèlkeswa nasyonalite w. Ok, kèlkeswa nasyonalite w. Mentnan, si Ayisyen yo gen 10 jou anndan èpòt lan, nou te gen dwa revandike, mwen m p ap defann Chili non, e Ayisyen m ye, m dwe, se Ayisyen m ta dwe defann, men m ap defann lalwa. Nou te gen dwa mande ke si nou wè kondisyon yo pa bon, kote yo mete Ayisyen yo, si Ayisyen yo pa jwenn kote pou yo dòmi nan kwalentena a, si Ayisyen yo pa jwenn manje pou yo manje pandan konfinman an, la nou te gen dwa rele anmwe, menm reklame ke dwazimen ta vin wè nou. Men si se pou kesyon 10 jou yo genyen èpòt lan, yo poko fè nou abi. Paske ou dwe tann 14 jou, aprè 14 jou an kounya, wa va konnen èske se mechanste Chili ap fè w oubyen èske se pa mechanste. Paske kèlkeswa Ayisyen an oubyen kèlkeswa moun ki rantre nan peyi a, ki te aletranje, ki rantre nan Chili, ou sipoze fè 14 jou konfinman. Mentnan sa vin pase la, Ayisyen yo gen 10 jou, e se 10 jou yo genyen. Mentnan ou sipoze konpli, ou sipoze reyalize konfinman ki se 14 jou an. Ok, mentnan, kounya la, sa pou ta di, konfrè oubyen kòlèg, se kondisyon moun yo ap viv pandan konfinman an, se li menm pou ta dwe mete anfaz. Paske Ayisyen yo sipoze pase etap kwalentena paske yo egzije, sa se yon obligasyon, kèlkeswa moun ki vini nan Chili, ou sipoze fè 14 jou nan konfinman. Ok, e ke mwen ap kite konfrè la, ki pral pale avèk videyo. Bon, mwen, m p ap tèlman mete videyo lan pou ke m pa, pou kesyon dwa dotè, ok, e pou yo pa sansire kanal mwen, pou kesyon dwa dotè, men mwen te vle fè ti videyo sa pou te kapab reponn avèk zanmi an, li ankò bonè pou di ke ou pral pran avoka, zanmi an di li pral pran avoka, zanmi an di li pral, l ap mande pou kesyon dwa de lòm, foure bouch nan sa. Non, li twò bonè, ann tann 14 jou fin pase, si katòzyèm jou fin pase, lè sa kounya la n ap kapab di yon bagay. E mwen te kwè ke si, kèlkeswa peyi an, depi w rantre sou teritwa a, depi gouvènman peyi an pa vle aksepte w, enben li tou voye w tounen. Men si l aksepte w, sa l pral fè avè w? Se pa kidnape l kidnape w. Oke, sa l pral fè avè w, enben si se nan konfinman moun yo ye, ke moun yo fin fè konfinman. Pa bliye non, nou se ambos lados. Sa vle di les deux bords, nou wè bagay yo les deux bords. Si bagay la an favè Ayisyen, n ap di li an favè Ayisyen. Si bagay la pa an favè Ayisyen, n ap di li pa an favè Ayisyen. Nou la, nou se ambos lados, ann ale non, vers une immortalité, même après la mort. Tchaw tchaw tout moun, à la prochaine.